Avèk ou ere, li mete tèt li osi disponib. Li bay tèt li pou mwen e pou ou. Pou mwen kapab alèz, li di sa nan Jeremi 33, vèsè 3, li mete li, li ouvri pou biznis. Sa vle di li open, li prè, sèlman rele l. E pa sa Jeremi 33 vèsè 3 di? Rele m. Jezi Kris mete tèt li disponib lan pou mwen e pou ou, e li di, sa sèlman mwen gen pou m fè, se rele m. M pa konnen poukisa w ap rele l, men se pou tout bagay. Pou maladi, rele l. Pou aksidan, rele l. Pou sante, rele l. Pou bagay espirityèl yo, rele l. E kèlkelanswa sa ki ta kapab yon pyèj, yon pwoblèm, yon anbara sou wout ou, ou kapab rele l. Jezi Kris, li bon. Li mete li disponib a mwen menm e a ou menm. E li di, rele m, kèlkelanswa sa ki ta kapab yon sòt de challenge pou ou, ebyen, Jezi Kris, li ouvri, l ap tann ou. Li mete tèt li disponib pou ou. E nan Sòm 91, nan vèsè 15 la, li di konsa, lè ou rele m, mwen menm sa m ap fè? M ap reponn. Bondye li bon. Lè ou rele m, mwen menm, m ap reponn. Non sèlman m ap reponn, lè ou nan tray tou, ou mèt rele m. Sa m ap fè? M ap delivre ou. M ap delivre ou. Epi tou, non sèlman l ap delivre ou, li di l ap fè yo respekte ou. Bondye, li bon. Bondye tèlman bon pou mwen, li tèlman bon pou ou, ou konn sa l fè? Li ba nou Lesentespri. Lesentespri ke Bondye ba nou an, se pou kapab gide nou nan tout pakou nou nan lavi nou. Ou wè, menm lè ou gen pou priye, ou pa konn sa pou di, Sentespri a la pou l kapab ede w a priye pi byen. Labib di, pafwa, nou konn gen bagay ki kraze lespri nou, ki fè nou tris, ou konnen li di, li bay Sentespri a pou konsole w tou. Mwen reyalize Bondye bon. Sentespri a, li la tou pou l kapab ankouraje nou nan kous la, nan vi a, pou ke nou kapab sèvi Bondye byen. Li la pou l ankouraje nou, li la pou l konsole nou, epi tou li la pou l gide nou nan tout verite. Kisa ankò pou Bondye ta fè pou nou, pou l montre ke li renmen nou? Bondye li bon. Bondye tèlman bon pou mwen, li ba nou la Bib, la parole de Dieu. M pa konnen si w konnen enpòtans liv sa a ki nan men w lan. Bib sa a ki nan men w lan, li gen anpil enpòtans. M konnen ou gade TV anpil e ou tande anpil. Gen anpil ki ap ansenye pawòl pa yo ki pa nan pawòl sa a, k ap montre moun pou swiv chemen ki pa selon chemen sa a. Bon, si gen Labib, si Bondye ban nou Labib, se konsa y ap fè l. E si Bondye pa t ban nou Bib sa a? E si Bondye pa t ban nou Bib sa a? Nou beni non Bondye. Bondye bon. Pou ke mwen pa pèdi, pou ke ou pa egare, pou pa kwè nan fo, li ba nou testaman l. Bondye maten an, nou di li bon. Li bon. Li ba nou lapawòl. Paske lè w ale nan, nou kwè se 2 Timote 3 vèsè 16, li di nou kisa pawòl la fè pou nou. Pawòl la, li ansenye nou, pa vre? Li korije nou. Mezanmi, valè fot nou ta fè. Valè fot nou ta fè. Men, li di li ba nou pawòl la pou ke pawòl la kapab korije nou. E lè nou fè erè tou, lè nou al ladan l, nou wè kisa ki vrè a, e nou kapab fè diferans avèk fo levanjil, avèk vrè levanjil. Maten an, Mwen selebre Bondye paske Bondye bon. Non sèlman li ban m lapawòl, non sèlman li ban mwen Sentespri, men ou konnen Bondye mete zanj disponib a ou menm. Ou pa rete pou reyalize, pou di kilès ou ye, pou gen èt selès k ap veye w. Ki kalite moun mwen ye lè m sòti pou m gen èt selès k ap veye sòti m? Lè m ta rive nan moman pou m ta tonbe nan aksidan, mwen gen èt selès k ap pran kontwòl non sèlman volan machin, men menm nan avyon ke w ap vwayaje, menm nan batiman ke w ye, e patou kote w ye, lè timoun yo nan bis la, ou konn. Nou gen anpil valè nan zye Bondye. Bondye leve nou wo. Bondye fè anpil pou nou. Maten an, mwen reyalize Bondye bon. Li ban mwen zanj pou ap veye sou mwen. Maten an, nou reyini pou nou selebre Bondye. Nou vini pou nou adore l paske li bon. Maten an, èske nou ka konte les bienfaits de Dieu nan lavi nou? Nou pa kapab. Nou pa ka konte sa Bondye fè yo, paske yo anpil. Ebyen, maten an nou vini pou nou selebre l, pou nou di li bon, paske li di l ap veye nou lè nou ap dòmi. Li veye nou lè nou leve. Li veye nou lè nou sòti. L ap veye nou lè nou antre. Nou selebre l paske li bon pou nou. N ap selebre Bondye maten an pou 33 zan. 33 zan. 33 zan. Se 33 zan kote l ap repare nou, pa vre? Se 33 zan kote l ap korije nou. Se 33 zan kote l ap fè nou gras, l ap beni nou, l ap mache ansanm avèk nou. Se 33 zan l ap pale nan lespri nou pou l di, pa fè sa. Epitou, lè w fè bon bagay, pou li montre w ke li avèk ou pa pouvwa di Sentespri l. Maten an, mwen reyalize Bondye bon. Nou kapab di Bondye bon, menm jan avèk Jeremi, pwofèt Jeremi, nou te wè tèks la, nou te li l maten an. Nou kapab di menm jan avèk Jeremi. Jeremi te nan yon sitiyasyon kote l t ap lamante, kote li te ap gade otou de li kòman lavi peyi l te degrade. E menm jan nou menm tou, nou kapab konpare lavil Jerizalèm a lepòk kote Jeremi t ap pale la avèk pwòp peyi nou Dayiti. Wi, nou kapab konpare l. Paske Jeremi ap di, menm moun ki reskonsab pou travay nan kay Senyè a, se sou manti yo kanpe. Menm moun ki reskonsab pou ansenye pawòl la, yo abandone. Byeneme, nou kapab di Senyè nou an bon. Men, rive Jeremi fè yon, li pwoklame yon bagay la. Li di malgre tout sa k ap pase, malgre jan peyi a ye, malgre yo pran tout pèp yo, yo depòte yo, yo egzile yo, men li menm li di gen yon bagay ki enpòtan pou li, e m kwè bagay sa a li enpòtan pou mwen tou maten an. Sèke li di sa l vle mete nan lespri l li menm, ki pou ki mete lajwa, sèke li di les bontés de Letènèl ne sont pas épuisées. Amen. Et ses compassions ne sont pas à leur terme. Pa vre? E èske se pa chak maten vre lè ou leve, ou jwenn Senyè a fè gras? Amen. Byeneme, konn gen de, mwen menm m konn, m wè sa, Konn gen de pafwa, w al kouche ak pakèt doulè. Men ou pa imajine travay ke Bondye fè nan lavi w pandan w ap dòmi an. Ou pa reyalize, pafwa ou pase yon jounen kote anpil bagay trakase w. Se fòse w fòse al dòmi, men lè w leve ou santi w nèf, ou santi tout bagay ale, paske pandan w ap dòmi, Senyè ap fè gras, Senyè ap repare. Pafwa, sitiyasyon fanmi, sitiyasyon timoun, konn vrèman mete w nan yon sitiyasyon ou pa konn sa pou w fè. Ou konn menm vle dòmi ou pa ka dòmi. Men lè w fè ti dòmi sa a, Lè w leve, ou santi w leve tou nèf. Sèvitè a di konsa, chak maten, Bondye fè gras. Chak maten, Senyè a renouvle gras li, konpasyon l. So, maten an mwen di, Senyè a bon. E David di konsa nan Sòm 23, li di, Senyè a se gadò m. Lè l di Senyè a se gadò m, Senyè a pa mennen nou kote dlo a sèch, pa vre? Lè l ap pran swen nou, li pa mennen nou kote ma a sèch, men li mennen nou kote ma a, kote ki gen dlo fre. Li pa mennen nou kote nou ka mouri grangou, men li konsa, li tèlman ba nou, li fè koup nou ap debòde. Senyè a se gadò nou. Pandan 33 zan, l ap beni ministè sa a, men ou menm pandan tout lavi w, Senyè a ap beni w. Maten an nou di Senyè a, li bon, li bon. Wi, li di, Senyè a se gadò m. Li ban m tout sa m bezwen. Vèsè 5 la nan Sòm 23 a, li di konsa, Ou pare yon tab pou mwen ki bò? Pami lènmi yo. Imajine mwen menm ansanm avèk ou. N ap viv nan yon peyi kote yo pa menm vle wè nou, pa vre? N ap viv nan yon peyi kote yo ba nou tout non pote. Men ki kote Senyè a beni w? La, li beni w. Kote l fè w marye? La, li fè w marye. Li fè w fè pitit? La, li fè w achte? La. Pandan w ap gade, gen anpil nan yo k ap gade sou koulè w, k ap gade sou kote w soti, epitou pandan yo menm y ap dòmi nan lari. Men ou menm, Senyè a fè w gen yon kle, ou ka pase, ou antre lè w vle, ou sòti lè w vle. Senyè a li bon. Li bon. Nou selebre maten an, nou selebre Senyè a, paske se nan mitan èlmi yo, nan figi èlmi yo, se la l ap pran swen m. La l ap pran swen m. E nou di konsa, nan Sòm 103, vèsè 3, Senyè a bon, paske li padone peche w. Pandan 33 zan, e depi tan ou aksepte Jezi Kris, l ap padone peche w. Maten an nou beni non l, paske lè nou peche, paske pa gen moun ki pa peche. Se Labib ki di l. Se Labib ki di l, pa gen moun ki pa peche. Men Senyè a, lè nou fè bagay ki mal, nou vin kote l, li pa repouse nou. Nou beni non l paske li padone peche nou. Nou beni non l paske li geri nou lè nou malad. Nou beni non l paske l kouvri nou ak benediksyon e se la pandan tout vi nou. Mwen beni non Bondye paske Bondye bon. Mwen beni non l paske li bon. M kwè ou menm tou, ou kapab reyalize Bondye bon nan lavi w. Nou selebre Bondye paske Bondye bon e nou selebre tou la puissance de Dieu. Nou selebre la puissance de Dieu. Nan tèks kote nou sot li a, e nan vèsè premye, li di nou, se pou nou di Bondye mèsi paske bon, li di, Se pou nou di Bondye mèsi paske Bondye gen bon kè. Vèsè 2, li di, se pou nou di Bondye ki gen pouvwa pase tout lòt bondye yo mèsi. Se pou nou di Bondye ki chèf sou tout lòt chèf yo mèsi. Paske Bondye ke mwen menm ansanm avèk ou ap sèvi a, li pa kouwè sa moun sou latè rele Dye. Li pa tankou sa anpil moun ap adore. Men ou menm ou gen yon Bondye, se li menm ki fè syèl la avèk tè a, li pa menm jan. Li, maten an nou di, n ap selebre Bondye sa a paske li diferan. Li di, li gen pouvwa sou tout dye. Li se chèf tout chèf. Pa gen moun ki gen pouvwa tankou l. N ap selebre l, n ap selebre l, n ap selebre l maten an. Di chèf ki pi gwo chèf yo mèsi, paske li pa gen tankou l. E nou gen yon enemi ki se Satan Ledyab. ki toujou ap atake kretyen. Men ou konnen sa k fè kè mwen menm ansanm avèk ou kontan? Se paske Bondye gen pouvwa sou li. Se paske Bondye ke w ap sèvi a, li ka delivre w anba pwisans Satan sa a. Se li ki toupwisan. Satan mèt eseye fè sa l vle, men se si Bondye vle. Se sa k fè kè m kontan. M ap sèvi yon Bondye ki chèf tout chèf, ki pli wo ke tou. Nan 1 Pyè 5 vèsè 8 la, li di, lènmi nou an ap chèche atake nou toutan, paske l ap fè tou de nou. Men nou gen yon Bondye k ap mache avèk nou, ki toujou la avèk nou e k ap pwoteje nou toutan. Kidonk, nou fè louwanj li. E se sa k fè tou, nan Sòm 115, nan vèsè premye a, li di nou dwe Bondye sa a louwanj. Li di non, louwanj la pa pou nou, men se pou Bondye sa a. Ki Bondye? Bondye ki fè syèl la avèk tè a. Bondye k ap veye m nan. Bondye ki fè m nan. Bondye ki fòme m nan. Bondye ki mete m sou moun. E li di konsa, nan toujou nan Sòm 115 la, Bondye sa a, li pa konpare. Li pa konpare ak anyen. E nan vèsè 4 la, li di, ou wè idòl nasyon yo ap sèvi yo, ou wè dye petèt anpil moun lakay nou sèvi, anpil moun nan lòt peyi ap sèvi, devan Bondye nou an, li di bagay sa yo se idòl. E se sa k fè nan vèsè 4 nan Sòm 115, li di bagay sa yo se idòl. Kisa yo ye? Yo se bagay moun fèt avèk men yo. Se bagay yo fèt avèk ajan. Se bagay yo fèt avèk lò. Yo gen zye, yo pa ka wè w. Yo pa ka wè. Yo pa ka fè anyen pou ou. Yo gen bouch, yo pa ka pale pou ou. Yo pa ka fè anyen pou nou. Yo gen pye, moun mete pye pou yo, men yo pa ka mache pou vin delivre nou nan okenn sitiyasyon. E se sa k fè ou wè Labib di konsa, tout moun ki sèvi bagay sa yo, yo sanble avèk yo, epitou se pou yo tounen tankou yo. Maten an, m ap selebre Bondye paske li se sèl chèf. M ap selebre l paske li se sèl gran Dye. M ap selebre l paske li pa gen tankou l. M ap selebre l paske li se Bondye ki pèmèt m ap fete 33 ane. Se pou sa m ap selebre l. E mwen selebre l tou paske l toujou prezan nan lavi m. Li toujou prezan nan lavi m. Sòm 23, vèsè 4, li di, Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa, ou konn sa k fè m pa pè? Paske Bondye la. Paske Bondye la. Valè bagay ki te kapab rive sou wout nou, valè bagay ki pase tou, men ou la, w ap selebre, w ap fete, paske Bondye li toujou prezan. Epi tou li di konsa, e sa k fè kè m pa sote a, Senyè, se paske ou toujou la. E se avèk baton ou, se gòl ou k ap pwoteje m. Sòm 94, vèsè 16, ki di konsa, Si se pa t Senyè sa a, kilès ki te kapab vin pwoteje nou kont lènmi ki leve kont nou yo? Si se pa t Senyè sa a, kilès ki ta kapab kanpe pou nou lè lènmi yo leve dèyè nou? Si se pa t Senyè sa a, yo ta anglouti nou deja, yo ta fini avèk nou deja. Yo ta fini avèk nou deja. Vèsè 18 la di konsa, Lè m di, Men m ap tonbe, wi Senyè, se ou menm ki soutni m, ki pote m sekou. Nou adore Bondye pou pouvwa li, pou pwisans li e pou prezans li. Lè m nan tèt chaje, Senyè a toujou la. Maten an mwen selebre l. Nou selebre la fidelite de Dieu. Se sijè sa a ki ap trete. Malgre nou pa t ka la depi premye dimanch, men depi premye dimanch, se sijè sa k ap trete. Bondye fidèl. Èske w ka di sa? Bondye fidèl. Ou pa bezwen ale lwen non pou w wè kòman Bondye fidèl. Se gade pwòp tèt pa w. Lè ou gade lavi w, lè ou gade moun ke ou ye kounye a, ou kapab di Bondye fidèl. Paske sa Bondye fè pou ou a, sa li ye pou ou a, e pwomès ke li fè ou yo, e jan l akonpli yo, pa gen yon lòt ankò ki ka fè l. Pandan 33 zan, Bondye ap pwouve fidelite li anvè ministè sa a. E menm jan pastè te di, kòmansman ministè sa a, li gen dwa pa dous, men Bondye te la avèk li. E depi premye jou travay sa a kòmanse, Lesenyè pa janm abandone nou. L ap fè wout ansanm avèk nou. E se vre gen lè bagay yo di, men pandan yo di a, Senyè a la, se leson l ap ansenye nou. Gen de pafwa travay la difisil, men se pa nou k ap fè l, se Letènèl k ap fè l, nou sèlman la n ap gade kòman Letènèl ap travay. Istwa legliz la montre gen de kote Senyè a pase, men tout kote l pase yo, se leson l ap ansenye nou. E lè nou aprann leson sa yo, Senyè a ouvri pòt ki pi gwo toujou. Nou pa ka ap pale de fidelite de Dye pou nou pa wè lavi Abraram. Abraram se yonn nan moun ke Bondye te fè anpil pwomès avèk li. Briskeman nou kapab gade kèlke pawòl Bondye te di avèk Abraram e avèk de pwomès ke li te fè l. E nou konnen Bondye te pwomèt Abraram pitit. Men Nou nan Women 4, vèsè 18. Ou konnen li di, Abraram te gen konfyans nan Bondye. Li t ap tann pwomès la, malgre lè sa a, li pa t gen okenn rezon pou l te tann ankò. Ou ka imajine sa sa ki vle di la? Bondye, pou nou an wè la fidelite de Dye, nou wè yon Bondye lè l di yon bagay, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, li fè l. Kèlkelanswa sikonstans lavi, li fè l. E tout pwomès Bondye fè mwen menm ansanm avèk ou, y ap akonpli paske li se yon Bondye ki kenbe pawòl li. Bondye di Abraram l ap ba l pitit. Men Labib di nou Abraram kòmanse antre nan laj. E pa sèlman kòmanse antre nan laj non, l antre nan laj menm. E se sa k fè tèks la di konsa, Abraram pa gen rezon ankò pou l ta espere. Paske yon moun prèske gen 100 tan, e osi madanm li. Daprè lasyans, se yon bagay ki enposib, pa vre? E daprè mwen menm ansanm avèk ou antanke lòm, se yon bagay ki enposib. Men pou montre ke n ap sèvi Dieu de l'impossible, Bondye ki kapab rann tout bagay posib, Bondye fè Abraram fè pitit. Paske Bondye te fè l yon pwomès. Malgre laj antre, malgre bagay yo parèt enposib e difisil, Bondye toujou rete Dye fidèl. Li fidèl. Li kenbe pwomès li, li fè li fè pitit. Tèks la di, Abraram pa t gen rezon pou l te tann ankò. Men dèske se Bondye ki fè l pwomès la, li tann. Dèske se Bondye ki fè l, li tann. E se sa k fè nou wè nan, li di konsa, nan menm tèks sa a, li di konsa, lè sa a, Abraram te prèt pou granmoun. Li te fin granmoun menm. E lè l ap gade madanm li, madanm li te fin granmoun tou. Men dèske li se yon òm de fwa, li te pèsevere, Bondye montre l tou li fidèl, li kenbe pawòl li. Bondye te di Abraram, gras a li menm, tout moun sou latè va beni. Maten an, se nan Jezi Kris sa a, mwen menm ansanm avèk ou beni an. Pwomès sa li te fè Abraram lè l di l konsa, Tout nasyon sou latè va beni. Ebyen, gras a vi a Jezi Kris ki se desandan ki soti nan Abraram, mwen beni, ou beni. Se sa, ou pa gen, ou pa t ap gen yon lòt rezon pou te reyini la maten an non. Se paske Bondye li fidèl, li kenbe pawòl li. E pou nou tèmine maten an, Bondye te fè Abraram yon pwomès. Se ke nou sonje lè Bondye te pran Abraram nan peyi li, li te mennen l nan Kanaran. Li di Abraram, apre lè Abraram avèk Lo te te rive lè pou yo te separe. Li di Abraram konsa, gade, leve zye w, gade lès, gade lwès, gade nò e gade sid. M ap fè jenerasyon w yo kado peyi sa a. Men, Abraram potko gen pitit non lè l di sa. Li di, m ap fè jenerasyon w yo kado peyi sa a. Bondye deja di yon pawòl. Li di, ou wè, m pral fè jenerasyon w yo al fè 400 zan nan peyi Ejip. Abraram poko gen pitit la non. Bondye fè l pwomès sa yo pou montre w kòman Bondye fidèl. E lè Bondye fin ba l Izarak, nasyon sa yo, pitit Abraram yo finalman al viv ann Ejip toutbonvre. E apre 400 zan, pou w wè fidelite Bondye pou sa li di, li al pran pèp sa a toutbonvre. E se la nou pral wè, lè pèp sa a te gen pou l kite, nou te gen yon Farawon ki te leve dèyè yo. Men, nou vle fè w konnen, lè Bondye fè w yon pwomès, pa gen Farawon ki ka anpeche l reyalize l. Pa gen dyab ki ka anpeche Bondye fè sa l ap fè pou mwen e pou ou a. E nou wè, malgre Farawon an leve dèyè yo, Bondye detwi Farawon an pou l kapab mennen pèp sa a kote li te di l ap mennen yo, paske li fidèl. E se la Sòm 136 la vini pou l di yo konsa, pou Bondye kenbe fidelite l, li detwi anpil nasyon pou yo. Òg, wa peyi Bazan, te kanpe pou anpeche yo, Bondye detwi yo, pou ke li kapab kenbe pwomès li te fè. Siyon, wa peyi Bazan, te kanpe, te ap bloke yo, Letènèl kraze yo an pyès, pou ke li kapab kenbe pwomès la. Se sa m ap di w. Bondye ki fè nou pwomès k ap mache ansanm avèk nou an nan Matye 28 vèsè 20 b a, ki di, Sonje, mwen toujou la avèk ou, ebyen, l ap kraze tout lènmi ki kanpe sou wout nou pou ke nou kapab ansanm avèk li nan laglwa. Nou gen yon Bondye ki fidèl ak pawòl li. Li fè tout sa li te di l ap fè. E se sa k fè, ou pral wè nan Matye 16, vèsè 18, Jezi Kris di konsa, Ou wè legliz sa a, ata lanmò pa ka pèdi l. Ata lanmò pa ka fè mwen menm ansanm avèk ou pèdi. Paske kisa? Li fè nou pwomès, l al prepare yon plas pou nou. La, fòk nou la. Fòk nou ale nan plas la. Fòk nou rive kote l al prepare pou nou an. Sa montre fidelite de Dye. E pou fini, Bondye toujou kenbe pawòl li. Sa l di l ap fè, l ap fè. Kote l soti avèk nou, montre li fidèl a pawòl li. E se nan Detewonòm 31 vèsè 8, li di, Senyè a ap pran devan ou, l ap kanpe la avèk ou, li p ap janm lage w, li p ap kite w poukont ou, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen tranble. Senyè a p ap janm lage m. Senyè a p ap janm abandone m. E Jozye 21 vèsè 45 di konsa, lè l ap pale avèk pèp la pou l montre yo fidelite de Dye, li di Senyè a kenbe dènye pwomès li fè pèp Izrayèl. Tout sa li te pwomèt, tout sa li te di l ap fè, li fè yo tout bon vre. E dènye tèks n ap kite w maten an, se Nonm 23, 19, ki di nou, Depi Bondye pwomèt yon bagay, l ap fè l. Depi li pale, sa l di a gen pou fèt. Paske pa gen anyen ki ka anpeche Bondye. Li pa yon Bondye pou manti. Tout sa li di l ap fè, l ap fè l. Li te kòmanse ak legliz la depi premye jou. Ebyen, menm jan Pòl di sa nan Filipyen. Nou kwè Bondye ki kòmanse avèk nou an, l ap fè si ke li fini, e fini sa a, se mennen nou nan laglwa l pou letan e pou letènite. Ke Bondye beni nou. Amèn.